Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Kat mesye dam sa yo te deside al nan yon ti pwomnad, kote y ap deguste ansanm pati li gou patisri bon nan bouch mesye dam yo. Y ap bwè ji, y ap bay blag, mesye dam yo ap byen pase. Men yo pa ta janm panse ta gon kò etranje la. Gen youn nan yo ki sispèk yon bandi ki kache dèyè k ap veye pou fè yo mal. E, e pa yon sèl bandi, zye yo tonbe sou yon lòt bandi ankò. Mesye a di, en, en, gen gason la wi papa. Lè yo gade, gon twazyèm bandi k ap atake yo, pa t gen lòt chwa. Mesye dam yo lage pye yo, lage pye yo pou y al abrite yo. Yo kouri, yo kouri, yo kouri, yo chak rive abrite yon kote diferan. Youn pa gen kontwòl lòt. La se nan sa w kwè a k ap mete w deyò. Yo kache kò yo, pandye alantou, yo di si nou jwenn yo sa n ap fè. Gen youn nan yo ki san pitye, li di p ap gen vi pou moun sa yo ditou. Yo lage zye yo tonbe sou youn nan medam yo, lage dèyè l. E se la pye l pran nan yon wòch, li tonbe. Pap! La se yon zèpon toujou bay ènmi an. E mesye a menm ap veye kote twa medam yo ap sòti. Yo rive rankontre sou menm plato, di sa n ap fè? Mechan kontan, li di, la nou jwenn yo. Yo toule twa sèkle mesye dam yo, di bon nou pral byen pase sou yo. Ebyen, yo pa t janm panse ke lanj Letènèl campe autour de ceux qui le craignent, il les arrache au danger. Mesye dam yo kwè nan lapriyè, yo bay bandi yo fas, yo tonbe resite lapawòl. Y ap lapriyè, yon kominikasyon avèk Kris. Lè w ap lapriyè, ou konnen sa ap met konfizyon nan kan ènmi an, fanmi. A, yo estomake! He, yo estomake! Mechan te fouye twou a pou ou, ebyen se li menm ki tonbe ladan l. Yo batay antre yo nan mitan louranj ou, Bondye ap aji. Pa pè, aji lafwa w nan mitan louranj, nan mitan adorasyon yo, n ap met konfizyon nan kan ènmi an. Epi n ap plis ke venkè. Fè Bondye konfyans, konte sou li.